arete Arnel a Jakmèl e te genyen anpil otorite lapolis la k te la, plizyè inite antouka ki te la. E selon sa korespondan nou an di, yo menm rive al fè pèkizisyon nan otèl an konstriksyon Arnel Belizaire nan Jakmèl. Alò, yon fwa ankò, Jean Bonard, bonjou, bonjou oditris ak oditè radyo e Tele Karayib, patikilyèman emisyon Ranmase. Alò, pa genyen, nou ta ka di, revolisyon, piske la genyen 2 zo reken e kote ajan SWAT yo menm yo abò yo, yo twouve yo nan wonpwen vil la. E wonpwen an se yon andwa ki twouve tou prè komisarya. E toutalè a nou te di yo te genyen SDPJ akonpanye SWAT e lòt polisye nan vil Jakmèl ki te al fè yon pèkizisyon nan otèl k ap konstwi ki se pwopriyete ansyen depite Anel Belizaire, enben yo fenk retounen. Yo fenk retounen, nou poko gen enfòmasyon èske genyen eleman oubyen materyèl oubyen m ta ka di yo jwenn lakay, alò nan lokal otèl la k ap konstwi a, men se sinon sa m ta ka di paske jiska minit sa 7 moun akonpanye Anel yo toujou nan komisarya e pami yo fò n siyale genyen yon frè Anel, yon frè Anel piske yo te abò nan enfòmasyon n genyen 3 machin e ansyen depite Anel te nan mitan e te gen yon frè l ki te dèyè nan yon machin ki nou ta ka di se yon baskil e te gen yon lòt machin devan. Alò, se lapolis nan Jakmèl, se pa lapolis nan nivo kapital ki arete Anel, men nou kapab di bakòp SWAT la li vin rejwenn lapolis an Jakmèl, men se lapolis Jakmèl ki arete Anel vè minwi 45 konsa, e jiska minit sa m ap pale a, li toujou nan komisarya Jakmèl, e nan enfòmasyon n genyen, se ke gen demach k ap fèt pou ta ka ale avèk li nan kapital la, men enfòmasyon yo te fè n kwè gen posiblite se swa avyon oubyen elikoptè ki ta kapab transpòte l, piske ta genyen posiblite se nan sans sa pou l ta ale. Men, sinon Jean Bonard se sa n ka di, men pou moman sa vin gen plis moun ki tou prè komisarya a pa rapò a kiryozite, men lapolis entèdi yo pou rive devan komisarya a, men lapolis jisteman li drese yon kòdon de sekirite ki anpeche manm popilasyon an, piske nou konn Jakmèl avèk chofè taksi moto yo ki souvan nan vil la, enben sa li bay yon enfliyans moun ki te kapab vin devan komisarya e lòt moun kòm kirye. Men n ap tann e m panse pandan emisyon an n a kapab fè siy pou n konnen efektivman èske Anel li rantre nan kapital la. Men pou moman n ap pale a, li toujou nan komisarya, gen 2 zo reken ki se SWAT ki abò yo, ki deja yo la e melanje avèk tout oubyen n ta di tout eleman nan lapolis la, udmo e polisye ki nan administrasyon yo e melanje avèk SWAT ki la e genyen jij depè Anthony ki li menm l ap tande ansanm de moun yo menm avan li fè yon, nou kapab di li drese yon pwosè vèbal pou kapab bay posiblite pou transpòte ansyen depite Anel Belizaire. Vwala m ta ka di se konsa sa ye. E fò n di te gen yon avoka m te wè k t ap parèt tante pou ta parèt jisteman pou te akonpanye ansyen depite a, men lapolis entèdi l, li pa t gen aksè pou rive nan komisarya. Vwala an gwo kòman sa ye pou lenstan. Di nou, Eli, èske ou menm ou te reyisi apwoche Anel, ou te wè li? Alò, nou rive nan komisarya, men Anel li deja nan gade a, li te nan moman nou te rantre a, li te nan gad a vi a, men nou pa gen aksè piske lapolis entèdi pou ke nou rive kòt a kòt avèk Anel ni lòt moun yo, men senpleman nou te gen aksè e fò n di w se nou menm ki pataje enfòmasyon avèk lòt kòlèg laprès yo, paske se nou menm sèlman Radyo Karayib yo te bay aksè pou n te rive rantre e pou n te kapab di e nou te verifye e lapolis te konfime ansanm eleman m te di toutalè a, Anel gen nan men l, e s'il le faut n ta kapab yon lòt fwa pale de yo, kote genyen 3 fizi, genyen 5 pistolè, gen 3 grenad lakrimojèn, gen yon grenad a fragmantasyon, yon mas a gaz, 12 chajè pistolè, 7 chajè fizi 5,56, yon chajè fizi 7,62, 165 katouch 45, 15 katouch 40, 192 katouch 5,56, 42 katouch 7,62, 14 katouch 300, epi genyen 3 machin ki te an posesyon yo, genyen 10 katouch 12, genyen 500 katouch 9 milimèt, 14 telefòn, 2 tablèt, yon manyetofòn, 292 biyè 100 goud, 2 biyè 1000 goud, 24 biyè 50 goud. Vwala, se eleman lapolis jwenn nan men, oudimwens an posesyon, 3 machin. Alò, nan machin sa yo, e la, fòk nou di Jean Monard, nou wè genyen yon sitiyasyon ki pwobableman se ta deplase yo pral deplase, piske nou wè SWAT ap pran direksyon pou ale nan machin nan, nou wè lòt machin tou k ap fèt bak, nou wè gen yon mouvman, nou pa jisteman konnen èske se deplase yo pral deplase. E la nou wè SWAT yo plizoumwen gen mouvman k ap fèt aktyèlman. E n ap gade yon ti kras piske nou wè siy yo ta montre gen yon aksyon k pral fèt. Nou pa konnen èske se moman yo pral deplase avèk ansyen depite a. E nou wè vrèman li parèt yon ti jan zam yon ti jan, alò nou pa ka di nan langaj militè a yo kondisyon 2, alò nou pa konnen èske se deplase yo pral deplase. Men nou pa konnen si pa rapò a kantite moun yo. Yeah. Men èske w apèsi gen elikoptè nan. La rete kanpe e yo pran direksyon avni La Libète, lòt la y ap deplase, y ap deplase men sa n ka di pa genyen ansyen depite a ladan ni okenn moun, se toujou mesye SWAT yo ki abò 2 machin sa yo. Alò se konsa sa ye, nou konprann, alò nou kapab di, n a kapab fè siy anouvo pou konnen kisa k ap genyen nan kèk minit ankò, men pou lenstan se konsa sa ye, nou wè sitiyasyon plizoumwen estab, jiska mentnan poko gen deplasman ansyen depite a.